Yo Maklik. Gen de bagay nan vi a w pa ka fin konprann. Ou renmen l, li renmen l, nou renmen l. Men èske sa w santi pou li a se li k lanmou an tout bon vre? Èske se sa m santi pou li a k lanmou an? Nan lanmou pa. Poukisa w renmen fanm konsa? Avan w bliye m pou gad demwazèl la? Non cheri, e machin nan m wè la wi. Ou wè machin nan kanpe la. Cheri, kote machin nan? E pa machin nan ou wè, e la demwazèl lan t ap pase. Cheri, ban m di w ah. M di w m wè machin nan, m just gade machin nan. Sa vle di machin nan w t ap gade, se pa demwazèl lan. Ou konnen m pa renmen blag. Ou konnen m pa renmen blag. Ou renmen blag, m pa pran sa nan men w. Ou toujou pran pòz ou fidèl, Cangé. Ou toujou pran pòz ou fidèl. Cheri, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Mwen menm, se m pa fidèl ankò. M se legliz la nèt. Legliz la nèt m ye, cheri. Ou konprann? Legliz la nèt ou ye, ok. E pa sèl mwen k pastè, cheri. Sèlman m toujou di sa, pa kite m konn afè w. Pa rezon pou n vin la, ou gentan nan fè jalouzi bagay sa. M pa k ap mache avè w, demwazèl ap vini, ou pèdi nan demwazèl la kòmsi w bliye. Cheri, konbyen fwa m di w, konbyen fwa m di w se machin nan m wè, machin nan. Kiyès ou bay kite sa la pou ou, Cangé? Pa ken machin nan, demwazèl lan w wè k ap pase an, se demwazèl lan w ap gade. Oh, poko te gon demwazèl ki pase la? Ou pran pòz ou pa t wè gon demwazèl. Epi e kou w ki t ap kase a? Poukisa kou w t ap kase la menm? Cheri, machin nan, depi m wè machin nan nan solèy la, tèt mwen cho. Ou konprann? Machin nan m di w ankò cheri. Ou toujou ap chèche pou fè m kwè nan ou pandan se tan se pa sa l ye. Poko, poko. Cheri, kisa pou m fè la ankò pou w kwè nan mwen? Kisa m fè ankò? M ba w atansyon, m ba w afeksyon, m ba w lajan, m ba w tout bagay. Sa pou m ba w ankò? Ba w matlòt pito. Ah bon, se sa m merite? Non, m pa di sa cheri. Bouch mwen k chape. Bouch ou k chape? Non, se pa sa m merite so. Ah cheri, m pa renmen fason w ap fonksyone a la menm. W ap fè anpil tèt cho la. Cheri, m se premye nèg ki fidèl wi. Ou poko janm sezi konsa. M se premye nèg ki fidèl cheri ah. Ou fidèl? Cheri, e premye nèg nan tan sa k gon sèl fanm wi. Merd! Kèt, gad on pawòl mesye.